Page piyes moun ki fè mal nan peyi da iti tande. Sa depan de nivou la jan wou. Kelke swa krim moun te kapab fè, la jounen koul anuit, mem si otake bo menan sa, kou pa bezwen kietè wou. Depouge la jan, depouge yon to wou deye wou, kire le piye esperans zafè wou regli. E ti si tonto sa, de pou el lage nan deye ou, ayayay, ay, ay. se lete nel an peson wik pou desan ki pou defan koz ou. Sinon, kafe ou deja koule ak ma. Medan matmoazelze mesye, mgon sekre mpote pou ou jounen joutiya. Non pa pou fe gwo bri, me tendem ak atansyon. Genyon grin bandi nan peyi da iti. Depoutant Delphine, tombe! Kèsyon fòs multinasyonel, la polis, la me, MPP, tout sa ou se bobine, operasyon ap krempè, e se nan eleksyon nou brale. Koun ya wap pose tèt ou kèsyon, e res bandi yo, ki sa ou brale fòs anmak yo? Mdoum nge sekre pou rale chèz ou, mbrale kase mit nan bol ou. Jounen Jean Diyal ite envirou 11 or er nan mate, sekrete d'Etat Amerike Anthony Blinken debake nan peyi d'Haïti. E nan moun moun ap pale ansanm avek ou la mè chèk ou patriot, Se pa de akto akose, nou pa de genye nan ambasade Ameriken. An, uh ou, -oh, fè respon. Sa ve di la lik ta pral deplase, monte desan nan peyi d'Haïti pou apren kontra avèk prezident premier menis. Non, se le suivant ki te genye choune jodia nan ambasade Ameriken. E genye, moi joshal, nek de goch akpado, ah, doa te goch. <laughs> Resèvoua yon evitasyon spesyal nan men sekretea ade. Pou yo chita pali. Frese sebyen eme paste Moïse non. Chapo bapou. Non. Paste Moïse son paste gren nan mou da. Sou el ka fe aksyon sa. Ak pil materyel lou frese sebyen eme. Deba ke nan rentre kay Jakito. Kote dlo ap krasen. Wout la pa bon. Se nan tribilasyon pou moun pase nan espasa. Po ale devan kay ansyen senate ya. Paste a deba ke lvin fe wout la wou. Si se mwen menm kap di ou kap akowe, men rale chèz ou chita konfortableman. Fouko, zemi e fò pa ou rentre la kaye ou se yon plezir. Tout tripotayi sayo nan bonti mamit, san retire et san mete. Bonjour, bonsoit tout moun ki janouye. Anka yon lot fwa m ap di ou mersi. Mersi pasko fè n konfians pou nou informè ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like, mersi pasko abone, e mersi pasko pataje videyo a sa fè nou plezi anpil. Anka yon lot fwa sou fè k tomè sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi ou fuko. <tip> nou te ge chans prezante ou yon ti si kont aye. Ti babine kat fos, men si a chak fanatik ki te komante, repons la se savon. An nou pati kri krak pou nou vokont nou genye. Nan yon gro trou, genye mil trou. Nan yon gro trou, genye mil trou. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la nan espas komante la. Sa ap fè nou plezi, apil apil. Zom yon fouko ki debake la kayou pou yon lot emisyon spesyal. E mè chèr kompatriyot, apre midi ya, nou pote yon sekre pou. Mou chèr, li pa etonè mèm, mèm jan li pa etonè yon pakèt lot haisyen. E map kler anseman ver ou depi divè semen map dinou sa. Koman te ka kompran? Pou esperos debake nan radyo, se li mèm kap anonse ki kantite chal la polis pral genyen, Pou mene dez operasyon, <laughs> nou se granti moun. On esperans le la polis vreman ap mene operasyon, ap kraze gang, se li menm ki koni kopan kwa. Polisyal nan operasyon l petouye bandi, paske esperans pa vle. Or, jounen jodi ya, se esperans sa. Kap vin anonsen nou, la polis pralge tan materyel, e non solman sa tou, Pase la polis lod pou touye tou le bandi. Ok, responsable organizasyon do amounoui. E se men moun sa ki ge problem ansam avek muskade kap elimine bandi. Bon, la, men chèr compatriot li ekstremement important pou komprenne ge dekan bandi. Gon bandi le yo tombe li fe esperans biye. E goun lot ekip le yo tombe, sa se moun pal, sa se pitit gason yo, le yo vo e yo nan nip pou yo al sonde miskade, miskade pase sou fiyel yo, sa fe l mal. Mon chè goun imaj ki pataje sou rezo sosyal yo, e akos imaj sa, fe ampil sitwaye haisyen ap pose kesyon pou mande, eske ramo apre isi? nan kesyon elimine gang sou tout fom nan peyi d'Haïti, jan ke li te fe promesa. Ramo menankou ansam avek piye espérans. Padak yo espérans gen problem ansam avek muskane kap touye bandi. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, ou rappele ou an polisye kirele laza? Polisye sa, ki se yon nan responsab sinapouwa, Nan epok, Ramo te premye chef la polis la, le choufnel Moïse te prezida, li mem se te neg ki te close ansan avèk Ramo, an pil. E rappele ou, le ke operasyon douz mas la te pase mal, se misya ki te monte nan radyo ki ta pe eksplike, ki kalite komplo, ki eski te sou douan, ki eski te ap kodone, et cetera. Malgre, gen yo te rache 5 policye, yo te prancha, ou te wè ki komportman esperans te genye. E komportman te genye, el tap di, eh, eh, izot, si li, remet materyali yo, remèd kapolist, mèl pa alè fon, non, fason kon, fason ke li kon kèmbe barbekyou, li kon ap dechèp yèl. E rappelè ou mèm espèren sa, te montè nan Asyon Zuni, pase Etas Zuni, pou pote plèt kont barbekyou, lè ou te pose lè kèsyon, eske se selman barbekyou ki gang nan peyi d'Haïti, li te difisil pou repon. E rappelè ou mè chèr kompatriot, kon fiolo, zin, eskombrit ki te genyen, ant barbekyou e espirans. Rappele ou men chèr kompatriot, gen gen si la pli mpa kwa esperan jame kon rapos ou li. E ek chef polis la, Leon Charles explike sa, parce ke li toujou vin kotel pou l'dil pou ki so pa arete barbekyou, men pa chanm dil arete ni izo ni ti la pli. barbecue ça c'est grande pas espérance là ça c'est grande les besoin manger pour tout bon pas de pas bois et l'autre gang yon, sa, yon, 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 non, ça yo yo se protéger espérance nous classe sous ça yo pas besoin de mettre les de net dans le genou pour nous ouais ni tout yo pas besoin de bouillir trois feuilles E koman chadek anseman vek ti siro, myel, etc. Pou ke yo kapab souleve mèmou anou pou nou kompran. Sa li kle devanje tout pepe haisyen. Babekyou, pral gang, mè chèr kompatriyot, raple ou koman bagay la te komanse, se ton kesyon operasyon la polis nan gran ravil. Rapo pral soti, organizasyon do amoun di, Se touye otal, touye pep, pou! Bagay la komanse kon sa. Masak la salin, pase monten, masak sou masak, etc. E babek you eksplike, ou ni ti moten, viv a it si, te vini kotel, ta de api nyen, ou pa pa isi. Te vini kotel pou di, moun chè degajo pou batay ansan mak nou, kont Jovenel Moïse, nan kesyon opozisyon wan. E si ou arive fe sa, esperans, ki ge papye Haiti nanmel, ki ge douwa la vi aklamon sou chakren sitwayen Haitie, ap kapab d'ou ale pape chankon la blanchi ou, la pretire dosye sa sou do. Ebyen, me chèr kompatriot, Misyon an sete ki sa, sete elimine Mario Lengil. Paske madame sa, a, te fouye zo nan kalaloul, ta le jiskobou ansama vek Pia Esperance. Nan kesyon shek, 1.500.000 gourd beye mpad la pepa isye. Beye ke apre sa, ou pral jen de responsab ki pral djou oui, Esperance te bine depanse kob la li femwa en 9.99. Rable yo. Mes chers compatriotes, même l'opposition, espérance t'es fait partie de eux. T'es porté Galil et même porté 80 000 dollars. c'est n'est ce pas qui tu as pu expliquer. Ce n'est pas avec qui tu as porté pour que les jovenels Moïse abdessent le pont rouge pour péter balle, pour faire président courir. Nous rappelons tout le dossier, ça y Et même Babeki ou ça, quand elle déclaré geye jounalis asad vol si mba detounon nan chimo, mba bekyou eksplike ke misye venni zam la polis nasyonal. Hm. Le koze son boko. E mè chè akou patriyot, depi nan epak jovenel Moïse, pou jiska jounen jodi ya, genyon gren bandi, esperans fikse. Gren bandi sa, se elimine barbekyou, paske le ou te kon ap batay, ou te polisye ou te kon ap elimine bandi, e pou vin jwen ou organizasyon drwa moun, fera posou Haiti si, takou al etranje, ou te polisye ou ta zam legal ou ta bayi servise, se me pou proteje ten tou, pa ge ou pa brase nan gang bou rentre. E, denye man ta pe eksplike ou, ki sa esperans ap cheche fe pou kapap detoune komise Jean-Ernest Muscadet. E nte mem ale pi louen pou nou di, Muscadet, pou kant si te neg li gen an fas li, pou kant si te bandi li met la te pou pi a esperans, e bie son neg, jiska se ke la prentre ba te, li suppose chef pe pa isye nou ke les ou sa. E dan matmozèl zè mèsyon nan peyi d'Haïti, sou kèsyon de ki eski dèye ou, sou kèsyon de ki kantite la jan ou genye, apre sa ou mèt touye kantite moun ou vle, wap stil toujou ete bon moun, pou seri de moun nan la sosyete kle. Se malere, se moun ki pa genye grob wafè dèye ban nan yo, de se peji soti rapor akize etc., Ou bien tout, ils met mettent dans la rue et quittent là Mais c'est you une know, série de gros taureaux. nègres qui financent les gangs. Politiciens qui ont donné gangs, mais ce n'est pas qu'on est ou pas qu'on est. 5 dans Kidnapping, 5 dans Fantôme 609. Journalistes. À poids bouche, yo ont te Quand peut yo Ils ont des armes, ils ont des balles, ils ont de l'argent. Ils sont prêts pour distribuer dans diverses bases. gangs pour pays. kom etadone nou rappele nou, se tout estitisyon ansam, se tout kouche sosyal, ki te mette ansam pep haisyen, pou te arrive ansam avek asasina Jovenel Moïse. Nou kles ou sa. Frase se bien eme, nan kesyon masak la saline, rappele ou, le bagay la fèk pase, genye gang bout janjan ki te prebal nan kou. Esperans dimisyè son sitwayen, tout citoyen merite sante, pa gen problem. Men, imediatman prison fin krasen, bout jan jan sa aktyelman la, li nan je, e pa menm jenef ankon, li nan vivan san, paske tout fon sel, e bien, rapok pral resoti ou pral we bout jan jan, bel e bien implike nan masak la saline. Etandis ke oparavan, li pat la denon kon pou ki sa, le sal tap travay pou oposisyon an. tout ne sou kesyon foto, ha? Mèdam matmoazèl zè mèsyè, an pi li sitwaye, ap pose kesyon pou di, gade nou komplon nou pran. Sa ti piè pe di la, koman l fè kon sa ansèm avèk chèf polis, sè kwa l histwa? Sa bagay sa ye, ki le Haiti ap soti nan sityasyon difisil sa? Mèm mèm vin la pou m ouvri zyo son dosye. Paske, Nou pa ka kite rambo konsan? Nan. Kesyon rezout problem esekirite al pa ka fet ademi. Kesyon detuy gang nan, li pa ka fet ademi. Tade mbiye sa mbra li eksplikou la la. Aktuellement, gon operasyon kap mene, nou tout au courant, la polis fe annons, pot pa ou la polis tan zan tan, pot eti detay pou nou, pase menan tet nou, gate tet nou, etsetera, di nou karmate, se tre bie, pa ge problem. Me, frese sa so bien eme, Operasyon sa kap fèt nan soli Nobelè ansèm avèk Badelma. La polis nasyonal gon gren misyon. Tade mbiye, epabliye, se esperans ki jere le gang nan peyida iti, nou tout konsan, mba yon bay tèt nou manti. Gon gren bandi nan peyida iti, tade mbiye ouvri zorey yo. Gon gren bandi nan peyida iti, page ou t'pabwa. Pa ge chapè pou li mèm, pa ge fè rabè, pa ge kèsyon arete mèt nan prizon pose kèsyon, pa ge bagay kon sa. Si lot yo yo agade koman, yo kapab, eh, jere yo, fè yo pale, kèsyon amnisti wè, genye kap tire piè, poki pou, nan prive nan ka fousa pi devan. Mè kon gren bandi nan peyi da iti si krele, chimichèrize alias barbecue, tombe misi ap tombe, et tout kondisyon reini, pa di mbat dou sa. Et de pour avez un qui est tombé. Qu'est-ce l'opération fait 24 sur 24 dans le pays d'Haïti, comment vous réfléchissez à ça Et pas qu'il me connaisse Abdullah. Parce que ce qu'il fait là, mes chers compatriotes, ou qu'il une espérance qui est clé. Et de pour espérance, Gen contrôle, ou opération de la police, ou même comment c'est, dit qu'elle la compliquée. De pou wè relasyon ti jan sere sere ant chef la polis, e esperans ou mè di bon diye papa nou me le. Kle. Relasyon esperans ansama vek Fransel B pou ki rezilta. Palavem. Pendan ke lte la, eske ou te wè li soti fason lte kon ap soti, pendant jovnel Moïse te prezida et te kon lot chef polis. De pourtant d'elle pas faire souff, de, souf, de pourtant d'elle pa pas parler, ça c'est mon pal, C'est comme ça le fonctionne. Immédiatement le pas contrôle ça, nous clés mes chers compatriotes ou à pour, li nan radio, li tout côtés, la rapport, la tout toute cause qui est capable exister. Et c'est pas pour sa raison, elle lagé sans campé il s'est muscadé parce qu'elle pas contrôle pa monsieur. n'a pas gère contrôle li. l ap cheche elimine l el pou ke li kapap mette moun pal. E, nou kle ansan ma avou, letre evokasyon an, li fet deja ge sou sou li li siye, men kou nyase sou ti lak di visil la. Ka kan lo se ki l ap gada wou, l ap gada mba, l ap di ket eske pou asa, map kapap reziste an bal. Li di visil pe pa isye. Bon gren di, pa bo gren mba di, pa ge wout pa wou a. L ap tombe. Grin ban di sa. Paske fokus la se deyen liye. Panantan sa a freze se bien eme. Sou route nasyonal numero 8. Aktuelman la. Geng 400 marozo. Monton miray. Oh. Yo koupe route la. Yo fon miray me chèr kompati. Te bati miray piti non. Sou route nasyonal la. Et adi urjans dekrete wè. Oui. Pendan ke yo koupe wout la nan espasa, sa ve di, yo separe gantye ansama vek res vil nan arondisman kwa de bouke ya. Epi kou nyan la, moun fò pariz nye an le, bon, yo men moun kle ansama avou, yo kapab rive sou fontia, yo achton bagay, men espasa, parce aucune autorité qui est capable de contrôler, c'est les gangs. Population en la c'est eux-mêmes qui ont fait résistance pour compter, pour jusqu'à ce qu'ils tombent en l'air en Sud-Est. Ça, c'est eux. Même situation, ça, répété sur route nationale numéro 1. Hein, et actuellement, là, Moun yo même maqui eux-mêmes, ont trouvé un ami temps Parce que en naïf, ils ont gagné un cocourat sans race. Piwo. Ou geye Jeff Kanar. Kabare m kapap di li preske an ba kontrol yo. Se denye man la yo vwe polis nan site drapo wa. Donk, padan la polis rive ya ge ti rezistans kap fet. Men se mak li menm li nan mi tan. Plato sentral tou lan le, li la ge sou bo sen domen. Pase ke, prese se bien eme, an ba mon kabrit ou palje non pospeyaj. Ou patoprens, son tout konen situasyon, wanda la polis apopere nan sol inou, et cetera. Epi kounya la, ou ge gang yo menm ki pi bak, ki gen pospeyaj. Yon pa deranje lòd. Kite la polis fè dravali, se tre tre bi. E mwen menm apre responsabilitèm anta ke sitwayen haisyen pou mdi. Premier defi, fos multinasyonal, mète ansama vek chef polis, Normil Rameau, pase pran la me da Iti, yo gon gren defi pou yo leve. Defi sa, se le mweke, pou tout bon mesyo arive pran kontrol tout route nasyonal numero 1, pou rive route nasyonal numero 8. E rale kreyon make samdou la. Depou e gen babek yo fin mouri nan peyi da Iti. Lap difisil pou tan de kesyon operasyon pran l fèt, nan vilaj, nan baz lan monsanjou, nan baz kanara. Pabliye pe paisyen, an pil nan gang sayo ki kreye, se nan peryode peyi lok, se peryode ekip esperos, tap di rete deye barikad se la vni. Se te mouman yo tap ma chevi de zam ak bal, e pabliye, si eleksyon pral fèt, pa gen gang, di man ki es yo pral fel? <laughs> si eleks yo pral fel, pa gen gang, bon ek yo pa goken plan, yo pa fanyen pou pepla, ki es ki pral fel yo konfians, vote yo, fok gen gang. Me chèr kompatriot, depou wè yo film, vide babè ki yo atèpou, e, ou metan, njou metan, D'ailleurs, les clair pour comprendre, l'organisation droit monde, pays d'Haïti qui sont a série de gangs, yo sont pas sorti de rapport sur Combien de rapports espérant sorti sur Combien de sorti sur so Tilapli? Combien de sorties sur Mano il est toujours plus focus sur le chef de gang, barbecue National, l'international, ils li ne vont tout consommer toutes leurs gangs en bas, en bas. C'est Et immédiatement, barbecue finit de tomber après a changé de phase. pral geti negosyasyon kap fet. Mem jayote kon fè sa depon bel boutan, konseri de gang yo pral fè poze. Poze. E pabliye, nan tout gang yo mè chèr kompatriyot, nou tout kon sa, dimansyon babè kyou genye, lot yo yo pa genyen. E kesyon babè kyou anou kle, kon bel pati politik la dan. Son jè m di ou sa, Ondan wè operasyon ap fèt nan zon zan, bandi yo baye problem. Yop, ke yi neg lagate, bat bravo pou la polis. Bel mariage avansé. Me, kenbe fem wè papayisyen? Kenbe fem, pasè ke, mem moun sa yo kap dou mariage-mariage la, kou yo finjwen sa yo bezwen, yo kak raze mariage la nan moun wè. Pa di mou pat palo, se pa bouj kabrit mwen genye. Me mwen, me mwen, konen le politisyen koman yo fonksyonè. M konen ki yas ki pya esperans. Premye gany ki supose tombe nan peyda iti, li rele jimicharize barbecue apre djousa anko. Kle, pa gen wout pa boa. Me kounya la, le barbecue fin tombe, koman nou pral pran Izo? Koman nou pral pran Tilapli? Haan, sa, se kek kesyon supose make an kote, pa di mbat palo. Aske m kon sa kap pase. Ya. M vle pou la polis meni operasyon. Fok gen sekurite. Men bagay la pa ka fet on sel bo. Ou pa ka vle. Se gen sel man ou gen problem personel an se mak li. Fason te koman savel. Sa sal te sakote di fe pou oul pat fe. Le pi pou jostome. Le pi pou tout lot yore te. Si gen operasyon kap fet. Se tout gen ki pou mouri. Je ke n toujou dil pa borisit. Pendant que l'opération a fait, barbecue est tombé. Depuis que ces qui ont financé barbecue, il a tombé tout. Depuis ces journalistes, ces politiciens, qui ont barbecue zam, qui ont barbecue BAL, qui ont volé la police, venez nous supposons fonchimer ensemble. chimer en Samarkand. bien. Si se pa sak fet, si na brezout problem nan a mwatiye, si se koze politik, touye sa epi, kite ti pati pam nan lak ap regle, krim pa chom sispan nan peyi da iti. E se paske mwen, mwen vle krim sispan nan peyi sa ki fem djou, nou pa ka rezout problem e sekirite a, pardon, a mwatiye. On sel gang pa ka mwri, se pou tout mwri. Gang ki nan sekteb rive, gang ki nan klas politik, rive sou gang a sapat la. Sigon noum ki se responsab do a moun mou die papa, nou l siten nan koripsyon, la Republik Dominiken sanksyonel nan gang, rapple ou esperans sanksyonel. E pi mwen, jounen jodi ya, moun yo sanksyonel nan gang, yo menan kou ansama vek chef polis, <laughs> e pi la polis ap fe ki sa ? La batay pou ke li kapab mette sekurite, rekupere le teritwa perdi. Pasa menan jo, pepe Haitien, fok nou dire a mo, e, eh, e, eh. nap suivou depre, nou pap prengol a men. Nou kles ou sa. Gon kesyon de 11 fami kab, bay zam kab, bay bal nan peyi da Haiti, fok nou yo site. Sinon, pepe Haitien, kon bou ki sa mdi sa, se paske mwen, moun pa vle pou ke goun lot jenerasyon ki gaspye nan peyi da iti. Moun pa vle pou tipi ti, nef dizan kap monte yo la, deme maten, leo geyen, kez, ve lanen, se yo menm anko wek avek zam, kap flanen nan tout kwen nan la republik, nap mande intervensyon milite anko, pou touye yo, fa nou elimine. Ekip haisyen kap kale mouve ti haisyen sa yo. Kle. Ekip politisyen kap kale mouve haisyen sa yo, fon touye yo tou. Se pa ka sel operasyon pou touye le gang a sapat, e poutan tout gang a kravat rete nan chan motel yo, yo ap friz, yo ap ton ki le pouti bandi payo a tombe, apre sa pou yo pren la ri, nol pa ka fet kon sa. Ou mèm ki nan geto a, ou mèm ki nan katiye populè a, fò dik, e, e, bagay la pa kase ka kon sa. Paske wè ti piti ou ge, sak ge ta finantre nan gang nan lga te fòk yo tou yel, se tre bie. Mè ti gason ge, sak ge 5 an, sak ge 10 an wè kapjwe nan 10 jounen jodi a, wèp kebe mel. Pou travese dlo, wèp potej el pou l pa pran katouj pa de wèp menen l ekol la. Si ou pa fon sakrifis pou di, gang ki nan kat siye populer, ti jen ou te gade kap leve, jounen jodi a ki gang nan. Neg, politisye, om da fe ki bali zam nan, ki transforme el konsa paske el pa karanj anko. Sou men ou pa fon sakrifis pou tou pa se pren oligak sa a. pou tou pa se pren politisyen sa, pou di, e, eh, e, eh, mi siye pa prale pou kol la prale anseman vek tout endistri, tout faktori, tout bos, kap fabrike gang nan katiye popilya, ou mètre te suiv. Apre 5 an, apre 6 an, apre 10 an, si petit garson gen yon, se li mèm ki prale remplase chef gang ki nan katiye popilya. An pil moun di kon sa, gang a zami yo fe plus krim, Ke politisyen yo, pa ge yon ki fe plis krim pase lo, tout de se kriminel. Paske men chèr kompatriot, gang nora le zam nan, li touye, li fini. Me, politisyen yon ki rete la, imagino yon seri de moun ki gen 60 an, ki gen 70 an. E pi koun ya la pou yon seri de moun ki gen 20 an. qui est 15 ans, c'est au bloc au pays. Comment on ne peut pas ici aller chez nous On série de pasteurs, Babio Blanche, il a 75, ans en Et puis, gang empêché aussi qu'il est, faut nous rappeler, nous yo pendant que Jovenel Moïse était là, qui te dit, gang, il rejoint nous pour nous grasser le pays. Je n'ai jamais dit faut que nous conscient que ces résultats, résultat, barricade, qui pousse nous ça. Eme depi sen neg kite den barikad, fe politik pavle di, wap mette gang tout kote pou pyeje lot la, fok ou kompran, le lot la pala anko, se ouk pral remplase. E gouni vo tegetan gate jen nan, ou tegetan furel nan kidnapin l'ajan fasil, pa gangyen kap ka restorel anko. Paske jounen jodi ya gang yo monetize wot yo, chak moun kap pase wap baye l'ajan. Eme fok ou kompran, Le gang yo kanpe yo di, yo menm se plan yo genye. Ki eske a yi pren yo? Se de policye. Se de politisyen ki fe kou dwet, ki di pren a goch, pren a dwet, pren devan, pren devan, epi de, de. e yo pote l bay gang nan kenbe. Ne gyote dou eske batay merite pikliz, yo tap met pikliz. Ame fwa nou kompren, si bouch nou ka chojounen jodi ya, si pi man ka red nan kon nou, epi se moun sa yo ki tap mette. Se moun sa yo ki tap asezone choua pou nou freze se. Nou fina sasine jovenel, jounen jodi a ki eskap dirije, se nou, ebyen, sak ap pase la, sak gen la, se pa li klevon maten kre tet li, se nou menm ki meten, pase sap fe de zon a goch, sap fe de zon a doat, e pi, levi nou foun sel jounen jodi a na kon nou, ebyen nou pa ka fe kowe pe pra yisi, pa pre nan oken solisyon plastik, pa pre nan soulajman, Tade mbyen sa map di nou an, paske a chak fwa yo ba nou ti soulajman, problem nan pa jom rezoud pi devan, bagay la vin pi komplike nan deyè nou toujou. Set kesyon mene operasyon selman, nan bas gangyo epi kite le zoligak, kite le politisyen kap finanse gangyo, se la ve mesi ate. Deme maten mem politisyen sa, nan eleksyon l bralme te gangni pou l genye, li vin rechef ankon. il faut quand l'argent l'agent de regangsteriser pays après ça on va chercher une force multinationale pour venir faire semblant encore et pour même toujours mourir, la situation là vous pas jamais améliorer a toujours à déchire ou pas accès ensemble avec électricité ou pas de l'eau on mal vivre on couru pour gang tout côté et puis au même là 60 ans 40 ans 70 ans sans l'année a toujours dans politique yo une belle carrière mais Sa karye yo a itil pe yam pa konen, li selman itil yo menm ansam avek fami yo. Ebi, mouman, me chèr kompatriot, se mouman pou pa fe konve. Pad kesyon operasyon ap mene, yon sel bandi ap tombe. Bandi sa ap ya esperans pavle, wèl ap mouri. Ebi, pou tout lot yo rete, kale jenou. Dira mou kon sa, nou se grant si moun. E mèdam matmazèl, zè mèsyo rap, pò depi ki le otakman defros multinasyonan, raison qu'il faut prend tout tansa, e le temps ça c'est grâce ensemble avec réseaux sociaux clair c'est grâce ensemble avec nous-mêmes montrer montré population qui ça n'aigio fait et depuis qui ont fait genre de action si notre passion de une opération nous avons et puis nous faisons bandi e par nous y cachons côté après ça pour recommencer encore que nous besoin yo et mais cette fois-ci peuple haïtien faut que nous que gang n'a pas qu'à résoudre à moitié gang n'a non seulement ça atteint l'a rien, n'a pas éliminé, les gens qui ont distribué à qui c'est des politiciens, n'ont pas tout eu. Et même businessio business, qui ne veulent pas pays d'Haïti stable, pa qui ne veulent pas sécurité, qui ne veulent pas électricité qui ne veulent pas le bonjour à l'hôpital, qui ne veulent pas le crédit pour ces qui ne veulent pas les banques agricoles, qui ne veulent pas les routes normales pour nous continuer à mourir. ki se premier klas gang nan mè chè ou kompatriot, fòk nou fè ou komprenn ke papye te peyi d'Haïti se pa nan mè ou liye, nou se haïsien tou, nou ge dwa pou nou vive nan peyi nou. Mè si nou rete nap gade yo, yo ap fè sa yo vle, yo ap ban nou sa yo vle tou. Fòk nou gade ramo nan jèpoun dil, pa panse, yo ap fin selman elimine barbe kyou, ki te tout lot yo la jan esperans vle la, li pap ka fèt kon sa. Se tout gang ki pou mouri, O no. Les politiciens ont sanctionné, c'est pour yon mourir tout. Nous ne pouvons pas nous l'autre côté, nous ne pouvons pas prendre une vie de kio-lin Non, yon fait mal, yon a gaspillé des générations. Les oligarques corrompus, qui financent les gangs, qui financer les politiciens, qui toujours en l'état l'Etat qui font vie contre Malacchon, qui l'état, qui est un grand entrepreneur. Et puis, moun qui comme client, c'est l'état, pas de bêtises comme ça. imediatman ou prezidant vinil di, e, eh, e, eh, mesye, nou voletrop, fok anpe, fok populasyon anje nou bagay. Yo touye prezidant, fok nou di, nou pape di yon gren aisyen konsekant, ki vle pou peyi a chanje, ki gen vizyon, ki gen volonté pou amelyore kondisyon sakpi malyo. Me, pou sa fèt, se nou mem ki pou manifesté volonté nou, pou nou di, fok gen sekurite pou tout bon. Pa pren nan ti -si komprimea, pa pren nan tetracykline pou kanser, Mkone yo ap vin ansanm avek yon ti krem soulajman, bim yo fin vi de barbeky wate. Me fok one, pij la poko sou ti. Depi se neg ki te fe alios ansanm avek barbeky, politisyen ki tap finansel, jounalist ki tap finansel, sa ki tap vole, zam la polis bali. Fok nou kapedan pou nou di en en, moun sayo tou, fok nou tra son egzapsuyo dan la sosyete me chèr komatriot. Chaïs sous tête, li tombe sous épaules. n'a pas avancé ensemble avec information yo. Mesdames, mademoiselles et messieurs, chapeau bas pour Pasteur Moïse. Non, même mets chapeau bas devant Pasteur Moïse. Pasteur Moïse ou Pasteur Gagnamouda. sous Pasteur Moïse qui a fait action comme ça. Devant, quand il s'est natté, j'ai quitté, mais jaki quitté. J'ai to. jaki tout, mais on a Moïse. Mais, il y canal, il parti a canal, belle bagay net mais au moins, avant, ça a été fait. Ces routes-là, c'est comme si on manger. E pou pou kou chom lave vese ou. Owi, e, e kon sa m kompren bagay. Nan la kou la kay, an chodzi an getan soudi fe. Se tchwe tchwe tchwe, epi sap fri, wap koule po, wap retire glop wap wale fri po. Epi vese ou pou kou lave. Non, avon ah, mette chodzi an soudi fe, fwo asyre ou tout vese ou getan lave. Ki etasyon? Fwenya la, padè wap fri po, sa ka rive...

Mwen well, a gen do a resevan kinepon A se po bli Je se luit a jakit Jakit o oh, ou mwen cheri doudou Te ka lagon de kamyon ramble Pase kanmèm chak jougen bagay ki pase la Ki rentre Ki rentre la kayou Pase gen konstruksyon kap fè Chok nan bagay sa Alors eh, Paster Moïse eh, Met pièl sous sol la Pèl kap ap fè nou viv Travay ki la fè Gravay non la fe, e nan ferye Maten la, donk, le zil prezan Maten, toutan pou kou fin Febaray sa ou, li gen dwa ale Aswete 8e men Men jodia Fok li aranje wout Ki trouvil an dan ferye Wout ki pa bon yo, vive, e paste Moris Deside aranje yo, jodia la E nap forviv Koman sa e E zami etenote pe pardou Ou nya la nou balantri an da vi ou ap. An kape ka, an kape ka, an kape ka. Ok, an kape ka, kote paste Moise ap. Fe yon bel travay la, nan firye. Kota ste Moise? Wap fwo e do. Kouman wak e la, e maten la. O dam leswe. O dam leswe. Wout kap pek

E mi nap gade mouton to a wap kon le la Se pa posib, nou se moun Si nou se moun, kon gya atis ki pase la Tout atis ki pase la An ni pase, chakito se wout li pase Men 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 men, men chakito siti Kontel ye la, ap li ben ap leve defisa Yodia, e ke la Kon apè midi, kon mwen sa se tako son aspat la kye E sa se pou le zoun, nou komè nan li kler Ale, ale Ale, ale Ale, ale

E ke je diya nou di ke an KPK, an bod KPK. Vis prezid an vin nou? A pa ou ete derè? Ki ou la vin vin nou? Se kanal kapel, de baskul, nou men na pek gaz la den. Kanal la ap la pou, parce ke nan val fouye. Den de bon, pou ke nou an bleye, parce ke, i pa posib pou ke la, pou moutou pou ap chadiye, pou machin ap chadiye la paske devan la gontrou, ne pat machin ki patou, pa kone se tombe li se ke jeneral se nou pa fel, pa gen moun kap fel pou nou plus ke otoritek nan zon nou, nou pa fel nou konen lè nou fin fel nou konen lè ou fin fel yon mette joue, nou la pou nou fè sakibye nou la pou nou fè sakibye ou pa pel ou fin fè travè sa pou ou pa de plis de ou yon mette pale, paske bibla di ne nou lason pa de fèr le bie galat 6 vese 9, ne nou lason pa de fèr le bie nou refolteron, otan kon vè nad. Bibla mm -hmm. di se byen pou nou kontine fe. Mem si yap pale, nap kontine fe byen. Yap travay, mm -hmm. nap fe byen. D'abor nou se KPK. Adè nou nou pa di KPK an tem de ke potel nan ekritu pou nou pa fe aksyon chak kote ke nou we komite kanal la desen son bagay ke nou vin fe reyelman. Gen moun ki ap pale de KPK, ki pa reme KPK we, ouais, ki pa travay pou KPK, ah, nou se le moteur du KPK, et tout l'mon le se. Ou kompèdou mè nan se sa kèsyon a ye? Est-ce ki ou tsa li mèm ki menè nan pou nou fè tou plè? Oui, non oui, se di ki non salmè menè nan pou nou fè tou plè, men li menè tou rive sou kanal wada menpè, et se di mèm lò fè sa ka le ferie, ka le koliate, et ka le okap, sa ve di ki kondisyon dò man. Mè ap pasè. Où di? Où di? Mè mblè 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 ki se moun nan zon nan men. As e vicepresidentcción Aléxie Alvons, vicepresident DVD Rouvala. <tout> Aléxie, koman <tout> saye? Je ti anou erики privileges? Normalman, se yon positif. Se yon position dramat've, se yon position dramat've, se yon position dramatve, pneumèni van dep ensejé. Tut moun tap ase alebe tout. C'est un groupe qui est lié à la section communale. là Il est lié partout, à y a toutes sortes. Au niveau, ça veut dire ça. je dis à si nous là, directement, c'est un espace normalement qui critique un film pour ce qui est ti moun bakal l'ekol, moun bakal le mwen mèm se la m'aviv se la m'aviv, sa vle diyon sa tout moun di gen moto oblige ou pa lavel se jounen jodi normalman komite kanal lan sa m'avek bay direktyman pou permèt ke nou mèm nou pote rezil dan sa sa vle di si sa fèt li pa fèt pou yon moun li fet pou tout moun benefise wout la pase wout e apatien de tout moun tout moun net benefise de yon wout ki fet e direktoman le gen ti moun kap soti poni goul, latas, parades e meran ke swa nan nou kil la konm jounalist se nou pa bien konen konten pou nou patye napcha vire ante dan vio asal de josa se sta ente avans yo sa yo se yo Normalman, se misyon sa an nou genyen, se pote ki e, difisil e, yo pou nou fè des intervensyon nan ple de Maribaru pou pwemèk ke e, moun nan ple nan sa til fè de travay jaspoura patou dan le moun pote soutyen yo e kolaborasyon yo pote vini nan ple de Maribaru. Se sa, jounen jodia nou fèlicite e, Pastor Gregory ki mette pel... sa la dispozisyon ki yon nan, yon nan sa ka prey pwemet ke glosaha e pase. Misyon nou se sa, se gade problem yo, jan yo ye, epi pou nou interveni ansama vek popilasyon. Sa se deman popilasyon ki ti kanal, vin pote yo se kou nan kesyon, kesyon glosaha kishita la. Sa vle di pita, e napre intervenyo ap wè, yap gratè, yap fuyè, tel la deja la, yap renmite gaz la dan, sa vle di koumè. Piske osè yon nan moun ke levè nan zon lan, eske n bajem gen yon de az otorite, pa yon ki zap magistra, senatè, debite lan, katè sa mè? Bon, gen senatè, gen debite. pou pon sa ki fet pwemye pou nou basya se debite ki te la l'ekok, bon diye pwen, se li ki te fel, e wout pou ale te komanse, pou li goy te gen yi defen pon, maleresman, bon diye pwen, gen magistra e, ki la, jistra prezen, pwoske e, o nivou senaro, o nivou e, palmante yo nou konen, istwa gen pa genyen, ge, moun zaro simplement gen yon siye ki te la, E tout mounzaro, e nan kesyon wout nou pa penalize yo Ponsè ke sa revyen de doas le magistra kazek Se mounzaro sa revyen plus de doas nan kesyon wout Nou pa penalize palmante e, yo ponsè ke li pa nan atribisyon yo Simpleman, yo men yo te kap Mè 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 lakid yo, li la bo pou nou nan wout la Non, li la bo pou nou, lou va kap ase, lou va kap ase Lé pou lò l'bou fey yo, lou va kalen yo Lé pou fey yo, lou va kalen yo Mè mè, kè est ki lakid yo nan wout la? Jè kè souk la Sè di ki vle, i pa yon fèvou, i pa yon fòn etou. Nè patou, mè patou mè sè la, mè sè mou yi. Mè yon fòn fèvou, yon fòn fèvou, yon fòn fèvou la. La de ou ka tombe la dan, si yon nan an tou fòn ka pati la. Mè ka mou, si yon lan la blan. Jakito yi. <tay> Kade mi se jakito, mè se mi pou jan jakito gebel lirik. Mbako, mbako, mè se mi. Non. Pou jan jakito. Prèdi. Pwè pré tsu. Pwè tsu.

Iye opito pou rejye te w nanaje, yo gat, yenje te w nanaje. W apye w pou ye. Ou di lontan lite kon bay nou manje, lite kon se bay manje bay moun? Mwen lite kon bay nou manje. An me kon nou? Nan de yo kon yali infase. Nan de yo kon yali infase. Depi an vante lite senate ou bi vante lite senate lite kon zase? Kon lite senate. I ka bagen kom anko?

Seye nou kwa ke jodia nap gade nan ki dimensyon ke nou karive avek li. Se mbati nou jodia nap kontinu di de cheve. Men jodia nap rete travay jusqu'a 6 yo 7 yo di swa pou mwete l nou oteur. Pase ke l ekol tal nou kouti nou la mbeze kote. Yo pase kouti pou tout wè avek jeno. An jeneral de sa, baka, yote la. D'ayor, yon empèche mèm ke motot waw yo. Majin yo soti avek di li. Yon fèt nan plè mèm wè alavek. Se yon kontinu te de... E avay ke nou komanse fèt depi nè pot wap lè, fèt 3 pot, e akor pè yon sa, e ou pal gade poum Gustave Latou, krasè, nigo bakè trou la don, e ke nap aranje trou yo, nou pal komplekè semen la, pou nou monte pou an pi ou, pou ke nou kapabik wap wap fè. E pasè mou jesdou konè yon Haiti, nou konjou ki pè problem yo, pou lè gè eleksyon pou nou mèm, pou nou pa chwazi, e palè de yo, eske jodi ari pou lòt kalkil ou bay, e lè kè gen aktivist politik yo? Bon, a jenè yon ke mwen mout

Yè moun ki pat kon prisan de lanse, trahi la, mori la. Trahi la, mori la, se baske nou konen ke Dominique Excel, Le Tere de Nec ke anou ofri la jav, ki dev le pran la jav. Fè ke an genel nou men, an chak fwa kon problem ki pose, nou soti pou nou vin, in fwa fwa kon ke rozoud problem. E nou di, nou pa vin rozoud problem la konm kandida, baske nou di ke euh, nou pa kandida, men nou vin rozoud problem la konm haisyen, e nou konen ke se nou ki kapade in fwa fwa kon ke retir det nou nan sanye la. Pastè Moïse aske gen magistrat, senatèk, se pati. Bon, an en fèk fait, kèmè mèm gen magistrat, abitè gen senatèk la. Gen senatèk Jacques, sè l'alien. An sè senatèk. An sè senatèk Jacques, an sè mwen mèm tou msè sè nèk bam. An genèral barè mè pou la, pou msè pase la machin ni. Sè gen dè bel machin pou la pase nan oui. la boade fal. E san mè pou machin nab sal, Jacques ito lave piyo! <laughs> non fè Jacques ito lave piyo, avè di pou la pase nan troud lo sa vèk bel machin sa yo. A... a rele tsi yon gran chimè. Mwen boule, eke map anranje situasyon parce ke lonek se zanmou, mwen bagan yabel, mwen bagan yabel, epi anjanel map anranje ou ta, la pochen fwa depi apati apri ou di apri de beseme, senatè ap kapase non la prebien pou lé soti, pou lè entri, mwen konan la, eske nou pataka plis panche soubor om da fè la pou ansyen senatè ou lè de senatè, parce ke se panan ou lè pou lè ta fè ou tè? Bon, an fète, an fète, dè dè bagay mwen, mèm pa pa pi la dèl, lè pa lè pan dèmine. Se mwen, zon lakay mwen, se mwen fète, pouf, pou an fri nan zon lakay mwen. Zon lakay mwen, an fète, kou pa ke problem mwen, mèm tè, an blèk, e kou ti dè. Pètè ki mèm, ki dò pa ke mwen, yè, ou pou an mèm dèl, an fète, ki ka pa ke mwen, yè, pou l'fè, yè, an fète, ki mwen, si te ke mwen, yè, an fè, yè, an fè, yè, an fè, yè, an fè, yè, an pou jaki tou fè gò se fèm sa nan espas la. Pa di si pou l te fè wout, wè samdou la, pil, asfat, etc. me ou mwen. Pa ka gòn troud lò nan espas la kon sa, pou mot wè pase blin, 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 pi bi... diri ap soti, li gen debèl masjin. A ah. ah, mwen chè, a ah, e ba vwe. A se defwa gòn seri da isye, yo jòs wè konstwi kaila, pou fè kaila, pou leve bote espas la, fwa wout la fè tout, An jas kontante ou, e tout politis yon gen men mentalite sa. Man mapman de, eske le ou fin chef, gon kote ou pase ou men yo, pou yo tout reflechi men mi jan. Ok? Fe wout la li ekstrememan important. Gon seri de espason, chato, kay, wou kay wout de se kay senaten tel, kay depite, wou oh kay menise tel, kay tel fonksyonel, Oui, même si sa de chak mwa yi, alè se se, son ti rapo, nou yo toujou fè de kabe si yo an premye pozisyon. Mwen wè, ouais, men kose kaya yo, bel, gwo kaya. Oui, men, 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 si kaya la pa telman tro, men, map klan sa ma vo, kaya yo gwo vre, gwo kaya. Men, nan bel, m kapap mette yo a 3 pous. Pase ke, pou kaya la bel, jan le suppose bel, map klan sa ma kou, fò wout la fèt. Sou prale nou bel kaya, epi espas ki pou mene ou nan kaya e la. Se troud lo se la abou. Kaya e sa baga bel? Paske, fok ou t la fet, fok deba ou t yo genye pie palmi, stipie boua, etc. ki pou plante, sa leve bote kaya e la tou. Nan peyida iti, nou kone se penitansye nou plis konstwi. <laughs> oui, majorite kaya se penitansye yo. Eh. Bag en sekirite se penitansye, chak moun nan ti bout prizon yo. Sok, on va ay konsant.

ou est-ce dans bloc là, ou est-ce fait forger, ou est-ce morceau vite, Où est-ce vieux bout de béton? Ou pas, ouais est -ce, ça coûtait tout comme ça? Façon fait là, où est-ce son masse béton parce que, mon n'a obligé de faire là, elle tout blende en tout, pour qu'elle touche pas traverser. Kaila pas kabel. Et espace tout pour aller dans le elle pas facile même. Rage, ouab glisser etc. Moto pas ka monte, mais pour qui ça? Logon, gro biz, li son bel biz, li sepi, wout ki pou men ena biz, li pa normal, trout, lo moun apman ke tombe, la pou apvole, de pou pase la dan sal tak ou pe iti dan. E pa fe bote. Ou kapap met bel rad chen sou, se kom sou sanbeye. Ou bietou met gro pa fin sou, e pi o sal. ou bien belle robe sous, mais côté pour passer pour aller dans la fête, c'est dans de l'eau. Donc, Ou sale, même si en leur propre, en bas ou sale, ou sale. Bon, c'est vrai que le sénateur est capable de gagner un petit mois. Bon, alors, entrepreneur, c'est ma plaie ensemble avant. Quand il y a des espaces où il y a des banques où il y business, on est capable de dire, oui, je ne parle pas de temps, je passer parle si, pas de temps, je ne parle pas de temps, mais c'est ma pou raison pour quitter Fatra à monter 17 ou si vous compilez Fatra ou pas prendre ma celle. Ou pa magistre Si ba pou tèt sa si gon tou dlo Se mwen mèm ka pase pas -da, gè... la dan chak jou Sa ka rive lè ta ba okouran mè Ou mwen, ma pla gon ti te, on ti gravye Etc. la dan pou mbouchè Pase se mwen mèm ka pase la dan chak jou Klen, wè se sa biene mè Nou ge, mètre, koman la vi a e? Tat ma mètre, bon dieu euh, Non pi a site wè Nanan mwen jovenel E se va depak bon, non ki site non Ki es? Se ansèche foli sa, koman te rile? Leon Charles? Leon Charles! Et so ap manje konsa metri? Yan e gen fonde? Nan le pwen. Ah. Radio Metropol. Sal dedik okay. o sa. Sal dedik o sa? E... Et... Chef polis la di ke... Que... Pye l'esperans, patisipe nan la manpou. Pye l'esperans? Pye puisque... l'esperans? Li patisipe nan reynyon preparatoar A mi a mi Ay Kote nan gen planifiye Kome avin touye jovenel Moise Mwen gen Mwen gen Juj de pe Mwen se fe balizil Mwen gen pou se fe bal la oui. Kèm depoze le jan nan la kou na fel Ave di gouni obsaj de jistis pou jovenel Mwen gen pou se fe bal Mwen gen pou se fe bal la Mwen gen pou se fe bal la Po se ve bal De pet de Petronville Ok E eh pi on vera oui. Pe tèt sa akaba nou sou zavak pi respe Ay, ki bay voblè Sou men pou sa E resam nan et, pi Etasunik E yon ajon FBI E ki ta partisipe nan laman An se prezident ki jwen Arrestasyon Komo repon sa Laman prezident Biye ke m tan a li se tout ba yo me prezid anan liye vey ite li M te di ke la pal mouj M te di rounen zay M e depi an zon te rechir kon M e depi ba la pa bon m pa prezid okay. Avin sa ou la yo bo? Lò ti la a doat Di rounen se sa a gos ou bi l te bon? krempi Eme, me san mi, nou kle, si le nou di la goshe, li wese pou le zoligat, eme, li lom li chefa a doat. Ato, lò, kè nou seri de moun, me san mi, ki fè vi yo ap bay konsey, me sa konsey sa yo itil, palavem. Lò pou nek ta kou lamber, pa kou yure, ou ta denek yo se konsultan, yo se konsey, konsey pou bay ki konsey? Mèm mèdre, mèdre se konsey il de, oui. konsey pou bay ki konsey na beya? 30 ans, nabay konsey. 86 a jounen jodi a plis pase 37 l ane, la demokrasi nabay konsey. Konsey pou fe ki sa? Ki sa konsey sa yo itil le peyi? Kit prezidentan dek, kit li patan de men? Kaman sa yo itil? Oh my God. Oh, mèm biye gret, jè moui. Sa moui gret nan msè, mèm jè. Sa moui gret nan prezident Jovnel. Mm -hmm. Mwen se son moun ki tap travay pou ah, no. li bon, bon yo devlopman di peyi. A nou? Li de kon jafon ban ou, li kon ban aparey, ki de yon achite. Noun se li bay zay yo, an pil nan bay ray zay yo, yo nan no wana met, ap pouri, vak a bovan de batri, sak valan kawoutou, bay yo la pes bafan yi, a yon fet 3 jan vab radote, lansè, men kou la la, foli prani, Mwen tanè la pou fè ekip 21 Desem. Di mm -hmm. pou kek moun. Alors, mèsyè fè mèk pe ya. De an de Michel. Majori Michel. A yè lan. E konsor. Alors, mwen se yò kompren yò vèn la. Ankor vèn yò pou vèn. Yò fèn tou. Yò pe ya kou la la. Yò fèn tou. Nè pe yon vèn anterman. Mm ha, -hmm. ah, mèsyè. Mm. Cheye sa. Nou mèm di nou. An la chan doum, ga, doum gaz. Koumbe doum gaz. vite da pe ya an foun mou lè sa loun. Ouais, Wèy, konsa mè tre? Nè pati, nè pati, bè nan lè lèksyon, mè mè moun sè mè, ki prè pe, pe ya fwen nan trou. La joun nan lè te la, pi ya te sotè to, wè, kou la mè mè lè a gen la den, kou la la, yo vè nè pè lan tè lè. Tè sa mè devè kompèn. Ou parè yisi, nou baka epi, sa pè kitou yifè nan kwa. Ou parè yisi la den, nan yè te prè pe, pe ya te koum ta don biznis, You, you hey bien, you. You a fe pa yo. Yo tout chanti wish. Yo tout chanti wish. Yo tout chanti wish. Yo vwene pel laj an do laj nan Amerikien. A bon? Chansi kon den a kon den gen bou menen wish. Net yo vwene laj an dey an dey. Yo vwene dey an dey an dey. Troye chemise. On yon kon klozet foun? Yo pran. Yo detoun den a kes la. papil de lè, malanvi la wè, mwen chouj. Bon. Mwen mèm, sè nè rezultat mwen kwen. Klen. Lè an dwa maskarad dò. Kè nè yon bat de sè nè ride kaj nan pèlè tivè, tivè, tivè. Pèson bat dè kè zè tap tivè. Fò mbon mboui. Sè se mè kon sè vè brèt sè an kò. Mwen mèm, mwen mbe kon nan don chèv genn tombi. Fwa e debi te tombe, kwa tombe Efektivwa Don Mwen menm se rejil tan ap tan Moun kap pe de tire sou pep La kap pe de tuye pep La kap pe de brile, krasi Tout edifis leta, brile masin leta Fwen fwen de zon, kidnap etri moun Viole moun Yo viole menm gason Ta mwen sa, mwen tan de Don, ekouti Sa moun se moun an fe Sa tiyo, a tèt yo, i mwen a komanse. I mwen a ven a a tèt. Mwen ne kansa pat yo, non. Ebe tout gounen ki nan na, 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 sa, sa mètrize yo. Se de sa ki saj. Ese, sa, mwen tout mwen a prouè ke goun mwen ese yo la fèt. Mwen, gany koni, pa li, li pa li, li bagay, men. Men, nan mwen di, e pe m kounen, m pou kou rejè, sa mwen. Demi tout an sa, Touta sa... Ah. Waptan ou mètre? Waptan. Atakè, ansyen, militè, koman operasyon ni ta supposè fèt pou piyatara lansou, pweske 80% nan piyat li okupè pa de kèv armè. Sa n se di pa ansyen militè. Onè militè pou la vi. Et l'armè etune. Koman mm -hmm. pou lta fèt? Mpa tap seye se pou mda dou lak, pou mwen tap kontase, pou tout mna ap tande kon lak. Malwez mwen a rejoum te, le karo se kil, pou mte bade teknik bagay yo, li pa epan, li pa kèm wèpoun apel. E pi mga dim, e pas se mwen patak a kompwenn, O m danan pos, ke ge zwa pos la pou kalostari li m ou m bari moun. Moun, e kat. Let charge, oze yon apil we. Pe, pepe koni, kase ki spas boubou? Yoge le fo fache, me zon mi avon pe m nan soti, pran swen we. Kwa? Mm -mm. Sa pe m nan fe figil dekou. Ti moun kap kri pou pe a kafe ya. Kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil, la sekurite, rap lou sa peye. Non, ou baka fe msa, ou baka met ti figou kon sa, ta kou ti moun kap mande. Pa di me deva blenke gou fon aksyon kon sa. Bon, mka kompren nou nou ge ti san, anba anba, men, nou baka afiche l kre kon sa. Sal gen yon bon ti msa. Pe, am nan tris. Pe, sa so gen chou chou? Oh, sa fe mal. Sa fe mal. Men pou ki son met figou kon sa? Takou moun kap mande, takou moun kap lamente. Sil vou ple. Ou ka, ka fe m fave tel bagay men nou men. Koman tèt la e kon sa, PM, kon sa e panche, e pou fèt si bouch non chan, zi wap gade avè kon desolasyon, tristès, kon decepsyon. Kè s'ki s'passe, PM? Oh my God, son jè, PM, kaye pa kaye, katsye pa katsye, vil pa vil la sekurite, se ekstremouman importan. Joun e jodi a, mèdam matmoazèl, e zè mèsyè ki te mdi ou. Anthony Blinken, secrétaire d'État américain dans le pays d'Haïti. Et il a rencontré ensemble avec le premier ministre, président, diverses personnalités dans la classe politique, société civile. Bon, vous connaissez le suivant. Il n'y a pas besoin voir tout un seul coup, non? Le président a fini parler, il a sautier, Et puis, le premier ministre, là, a rencontré ensemble avec... e minis afe itranjer la, yo ap ansan pou ke yo kapab pali ansan ma vek sekreter la, la ap ge pou l pal ansan ma vek responsab misyon an, chef polis la tou, yo understand, la ap ge pou l pal ansan ma vek moy tou waha pa, anay <laughs> ki le moy se zanmi l'Oksid. Fwa se sebyen eme sou jem din we, dosya sasina jovnel Moïse. L'om kapakabay jovnel, justice, nou kles ou sa. Me, me, Dossier assassinat Jovenel Moïse, mais tout politicien, toute classe, tout le class, monde, tout tête tout en bas dans la République. C'est nous-mêmes qui si nous voulons recycler, faire travailler, nous rebourrer dans un de espace encore. Après ça, nous sommes tomber dans plein. Mais depuis ces gens, direct ou indirect, qui participent à Jovenel, à tout le président, dans Rachel, dans le frère CSA, croyez me to ou ta yo ap peyi sa. E se granjou ne bagay yo ap fet, yo ap fet nan nou, nou tout jen ap kale na pou wè sak pa al pase nan peyi d'Haïti. Pou rie mounze selman pou pa aviktim, kle. E, anpil moun ap pose kisyon, pou ki sa sekretè d'Etat nan peyi d'Haïti, et sètera. Men, atan, yo patan ka fe prezidant, mou yon chalot, lot, lot mont etazuni pou yon fè renkote sa. To ap viza, Fò nou kompren pou ki sa l lato wè, kou nye la. Imagin nou, pou prezident a deplase pou la lè Etats-Unis. La pou kon delegasyon sa mat li, fè yo tabay tout visa. Pou premye minis deplase, pou mè mi ge ekip li deja et setera ki ge visa. Minis uh, afen etranje mèm koutboa. kou dwa. Kouseri de moun nan sosyete sivil pou yo ta deplase fò bay yo visa. bon série de politiciens spécialement, il Jean Charles, qui est madame d'appétit, ils divers c'est li vie. Ce n'est pas États-Unis uni faut avoir le visa. D'accord Et écoutez, là, Blanc dit, La, blan, di, la puis bon, si je suis passer, je suis dans l'ambassade. La, il di, m'a dit, vini venez, bah, explication par l'explication, ça a passé dans le pays. Oui, Monsieur les Blancs, il des autres qui ont fait, et tel tes volets, tel te cesses, tel Oui, il y a quatre ans fait, oui. Pas de problème. Sauvelez, pas de problème. Qui ça, Un ouvelez, il y tel Ah, ah, ge, ge gaz gen la ou vle brans. Eh, e mi pa ge problem non? Pa ge problem. Oui, se zan ma iti. Wap, ki sa ban nou? Kek materyal pou la polis? Pa ge problem. Non, mersi. Vyan bay pa ge zou. Vi ten nou led nou la. Sak pa al pasan. Bon, yu, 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 jandera kont sa ou toujou ap fet wik. Oui, Kole? Sa ou pote? Si ou tap pote, on soliswe pa jodi, moun kwe, nou patap kon sityasyon sa la. E pi lot semen wap te di wap djou. Blan e chwe! E pi yo menm yo milionè. Non kriz nan pe yi da iti. Ok, papa, ici, mets-toi sous Immédiatement, secrétaire a fini parler ensemble avec Kyoto. Il a allé, République dominicaine, il a parlé ensemble avec Abibito, ma connaissance si par la Premier ministre, il si a parlé ensemble avec les sénateurs, responsables, etc. À part, mais tu a pris au fond de pied. République dominicaine, avant même, il rentrer dans le pays. Il a les États-Unis d'Amérique ont envisagé pour qu'il ait changé mission. En, en mission Nations Unies au lieu de. <laughs> Force multinationale. <laughs> Il y a des gens à suivre de près, mes chers compatriotes, mais qui te m'a dit bienvenue dans Haïti, pays spécial. Les causes sont beaucoup. Ah oui, dans dit que nous sommes Pour le dernier temps, là, pas arrêter. seulement focus sur la question politique. Il faut marcher dans le mariage. Je ne sais pas si vous connaissez. est dans le pays. Matman de kote parenti si moun sa, pou deti moun ap marye msezi, si yo invite m nan maryej la. Mpa manje, nou pe pa isyen. Kèm fè mal, biè kèm depran ti si gato, depran ti si kremas. Kremas sa tege bon kleren. Mba kon si se kleren, se Michel non mwaga. <laughs> Na metnen, deti de moun ou yo marye. Menya hmm. misye, misye marye. Yala de koze deti moun ou. Ka de moun ki reyini. Sa se marye nan. Li baye madame, nil bit na wish madem, nan wish madame, mi la pransi wè madame. Yap grandansam nan lan mou. Anke sa tou? Mm. E men, swa sa mwen grandi mwete la. Mwen sou <laughs> mersi paskou tap suiv avèk atasyon. Mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pralè ma kite ou nan bra papa mwen dje. Paske se li mwen sel ki kapab proteje ou bon la vi ak la sante. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mse fouko. Anre vou kase. Deme matan. Mwen ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. Mpralè. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ouwevoar.